Réflexion, yon show ki takle des topics assez controversés et spirituels. Chak kesyon dwe gen yon repons e a chak mòd de panse gen yon refleksyon. Hosted by yours truly. The legendary Billy Black. It's your boy, Billy Black. 3, 2, 1, go! Amis de près, amis de loin, kòm nou konnen deja, jodi an m ap panse. Epi mwen di m konsa, nou konnen mesye sa ke yo tiye an, ki te yon repibliken, epi Charlie Kirk. Gen anpil demokrat ki kontan, gen anpil repibliken ki tris. E bagay ke mwen m pa t konnen, gen anpil moun ki estomake, epi gen anpil moun ki vrèman ap selebre, paske yon fason, selon sa m tande, misye te rasism, misye t ap di anpil bagay pou moun nwa, kont moun nwa, epi tou sa. E gen de pati, e m kapab di konsa nan de pati sa yo m konprann tou lè de pati yo. Premye pati an ki di konsa ke li pa t dwe mouri. Pa gen moun ki te dwe asasine l paske a la verite ke w vle l ou pa, èske se pa nan yon peyi de lib ke n ap viv kote ke moun nan pa li menm li pa tiye, se pale l ap pale, se pawòl l ap pale. Mezanmi pou nou retire yon lavi, men kounye a la yon pitit pa gen papa, sa tris. Nan menm tan an tou, nou gen yon lòt bò ki di konsa ke li te gen dwa petèt pa t tire ansanm avèk yon zam, men l te tire avèk bouch li pou hèn sa yo ke l t ap pwopaje an, e l te fè yon pati nan yon sistèm ki ankouraje le racisme ki, kòm nou konnen vrèman domaj, afekte nou menm les Noirs. So, èske se yon kesyon de demokrat, yon kesyon de repibliken, èske se yon kesyon ke nou pèdi imanite nou, paske men kounye a la, nenpòt moun k ap pale sa yo vle, yo merite mouri, paske gen moun ki rayi yo. Gade sa k rive Jimmy Danger. Bon, pèsonèlman, sèl sa mwen m kapab di nan bagay sa, sè ke chak moun gen opinyon yo, e opinyon chak moun se verite yo ke li ye. Ou mouri nan sa w rekòlte. Èske se lanmou ke w ap rekòlte? Èske se lahèn w ap rekòlte?